Bonjou, bonswa tout moun, jodi a nou pote yon videyo espesyal pou ou kote nou vin pote yon ti klarifikasyon pou ou sou sa ke n te pale nan dosye paspò brezilyen osinon natiralizasyon. Natiralizasyon pa egal paspò, men nou konnen anpil nan nou se fè natiralizasyon an epi fè paspò n touswit, se sa k enterese nou. Bon, ann ale. Mezanmi, m ap di nou sa byen. M te di anpil moun ke pwosesis la pran 3 mwa, yo sezi, gen k voye pye, gen k di se pa vre, eksetera. Men nou tout klè, gen moun ki fè l nan 3 mwa epi yo jwenn paspò yo, sa fini. Oke. Ou menm, poukisa dosye w la pa dire 3 mwa? Kwè m si w vle, nou chak la la gon rezon ki esplike poukisa. Ann di, premye fwa mwen menm, mwen t ap fè pwosesis sa a, mwen wè gen moun ki voye dokiman yo enkonplè, moun sa deja ap pran plis ke 3 mwa. Gen moun ki voye dokiman ki pa tradui l, l ap pran plis ke 3 mwa. E gen moun tou, dokiman kòmsi m te ka di w, yo poko rive nan delè pou yo fè demann lan, yo fè l kanmenm. Moun sa w ap deja pran plis ke 3 mwa. Pwoblèm nan se kisa l ye? Genyen 3 faktè ki konn fè dosye moun nan pran plis ke 3 mwa. 1, Se lè ke tout, sa m ap pale w de moun ki konplè, oke, moun ki gen tout dokiman l nan men l. Moun ki konplè ki pran plis ke 3 mwa, se kisa k konn pase? Pa bliye, eta yo, souvan gon sèl moun ki jere yo nèt. Enben, moun sa a li menm, li konn nan vakans. Wi, nou konn sa rive deja, e direktè a konn nan vakans. M pa ka site non l, moun ki responsab Santa Catalina konn nan vakans, enben, ou deja ap pran plis ke 3 mwa, paske si l nan vakans, l ap di w sa tou si w mande l, ok. Dezyèm bagay ki konn fè moun yo pran plis ke 3 mwa, se lè ke ou fin voye dokiman an ale, gon dokiman w te antre mal. Lè yo ba w notifikasyon an, malerezman, ou pa gentan al fè sa nan lè pou ta fè l. Dezyèmman, twazyèmman, gen moun se lè yo vin di yo, vin bay anprent yo. Moun sa yo konn chwazi nenpòt dat yo vle pou al bay anprent ou. Mwen menm, pa egzanp, m te chwazi 90 jou pou m al bay anprent mwen, ok, paske m te andeyò peyi a. Kounye a w pral konprann. Èske m ka di pwosesis mwen pran plis ke 3 mwa? Non. Si m gade byen, nan detay ke mwen menm mwen konnen, se mwen ankò k bloke pwosesis mwen. Si se mwen k bloke l, m pa ka konte lè sa yo kòm degre oubyen kòm dire pwosesis mwen an. Sa vle di, kisa l ye? Depi w fè l jan yo mande l la, voye egzakteman enfòmasyon ke w dwe voye a, kwè m si w vle, rapid vit ou deja brezilyen. Ok. Kounye a la, an nou klè sou sa. E anpil moun di, a, n ap bay pawòl pou n fè kòb sou moun. Non, nou pa bay pawòl pou n fè kòb sou moun. Nou bay detay la, nou bay enfòmasyon an, ou menm si w vle sèvis la, w ap vin pran l nan men nou. Si w pa vle, kenbe kòb ou nan men w, pa gen moun ki ka al fouye men nan pòch ou pran lajan. Men mwen menm, sèvis pa m yo ap toujou peyan. Kèlkeswa moun ki vle pran sèvis la nan men m, w ap peye m pou m ede w. Pa bliye, m pa ministè de la jistis. M pa responsab pou m bay moun natiralizasyon. Men si w vin mande m pou m ede w fè pwosesis la, se nòmal pou m touche pri sèvis mwen. Babay tout moun, nan yon pwochen videyo.